prèske tout mond lan sou chòk. Kenbe souf yo, se yon sèl bagay k ap pale, dirijan Kore di Nò a ta sanble Mesye Kim ta sanble pran peyi san chapo pou li. Nouvèl sa poko ka konfime 100 pou 100 paske Kore di Nò se youn nan peyi ki pi fèmen nan mond lan. Men soupson ap di misye mouri paske li menm li gen anpil moun li gen anpil enmi nan mond lan se pou sa yo pa vle bay oken nouvèl sou lanmò misye. Ann al swiv avèm. Bonjou, bonswa ou menm kap gade video sa. Pa bliye non pam se Manassé Benoît, moun ki la pou sèviw, pou fòmew, enfòmew sou tout sa kap pase nan mond lan. Pa bliye si w poko abòne ak chanèl sa a, Manassé Benoît, al abòne, pataje l, lap trè enpòtan pou nou. Pa bliye kominike avèk nou, nap reponn ou kèlkeswa dout ou genyen sou kèlkeswa enfòmasyon kap pase nan mond lan, ou ta gen yon dout, ou mèt poze nou kesyon, nap reponn. Dirijan Kore di Nò a, Mesye Kim, se youn nan prezidan ki vrèman fème nan tout mond lan. Anpil moun anvi al vizite peyi sa ki se Kore di Nò men yo pa kapab paske yon peyi ki totalman fèmen sou li menm. Paske an tèm de dirijan, kòmandan, Mesye Kim li menm se youn nan mesye, ann di peyi a ki totalman fèmen e sou ki totalman rijid nan tout desizyon y ap pran. Anpil moun anvi al vizite peyi sa, men depi nan peyi pa l, li sipoze gen yon ofisye pou l kapab konnen kote l vle al vizite a e yon peyi ou pa ka ou pa ka rete, yon peyi ou pa ka fè foto, videyo nenpòt kijan ladan l, ou gen dwa pran prizon e menm egzekite nan peyi a. Donk, se pa sèlman Mesye Kim, ann di peyi a an swa, Kore di Nò, se yon peyi ki tèlman fèmen, depi sou papa misye, depi sou premye prezidan yo, peyi a te toujou fèmen sou li menm, peyi a te toujou ap fè menas, sitou sur Lèzetazini. Donk, mesye dirijan Kore di Nò yo menm, mesye sa yo toujou genyen anpil enmi nan mond lan. Se sa ki fè se soupson, se rimè k ap kouri ki di mesye Kim li menm mouri. Donk yo pè paske misye gen anpil enmi, si l ta kouri mouri, y ap toujou al fèmen fwontyè yo anvan. E pa bliye dènyeman lè papa misye te mouri, 4 jou yo pa t ko bay rezilta lanmò misye. Yo te oblije tann 4 jou pou yo te bay rezilta l lè yo te gentan bay yon lòt prezidan. E prezidan sa yo te mete an se li menm ki te anonse lanmò papa misye. Donk se konsa Kore di Nò fonksyone, peyi a genyen anpil enmi, se pou sa jiskaprezan pa genyen moun ki konnen èske mesye Kim li menm mouri. Jodi a fè egzakteman ki se 28 avril 2020, 2 semèn avèk yon jou ke okenn moun poko janm wè vizaj Mesye Kim ki se kòmandan siprèm Kore di Nò. E se youn nan peyi ou pa ka di ou pral vizite. Dayè, yo menm di se pa yon peyi ou ka ale pou al fè foto batiman, ou al fè foto bilding yo, ou al fè foto lamè nan peyi sa. Paske sa depan de kisa w pral fè. Dayè, gen anpil prizonye nan peyi sa ki pa fèt nan peyi a, se moun k al vizite, yo fè de bagay ki pa ann akò avèk lwa peyi an, donk yo pran prizon, genyen ki menm rive egzekite. Men, se pa sa nou vin di w, men kote nouvèl sa soti, yo di prezidan Kim, li menm, li mouri. Nou pral eksplike w Oken moun nan mond lan, oken jounalis pa ka di misye li menm mouri. Nan tout peyi Kore di Nò, genyen 3 chèn televizyon nasyonal. 3 chèn televizyon sa yo, si yo pa bay yon enfòmasyon pou mond lan, oken moun nan mond lan pa ka bay enfòmasyon an. Jiskaprezan, 3 chèn televizyon sa yo poko anonse lanmò misye. M ap di nou, mesye Kim li menm ki se prezidan siprèm Kore di Nò, li soufri ipètansyon, sa yo rele tansyon Ayiti an, misye fè sik, li te gen yon tretman li t ap swiv pou kè li, donk misye li te sibi yon operasyon nan kè l, sa gen 2 semèn de sela. Jiskaprezan li menm, apre sa, li poko janm pale, anpil moun poko janm tande nouvèl mesye Kim, se sa k fè rimè kouri sou li ki di li mouri. Se la nouvèl lanmò Kim li menm li sòti. Lachin ki se peyi ki trè byen avèk Kore di Nò, yo te voye yon bakòp medsen al bay mesye an kontwòl. Donk, jiskaprezan oken nouvèl ofisyèl poko sòti. Yo poze Mesye Trump ki se prezidan ameriken an kesyon sou eta sante Mesye Kim, li reponn li ta renmen Kim tounen nòmal li, men okenn moun pa janm di, menm li menm li di li pap di anyen sou eta sante Kim paske li pa konnen. Epi tou, sa ki fè yo pa konprann, yo panse Mesye Kim mouri, dènyèman gen yon gwo selebrasyon ki te fèt nan peyi Kore di Nò, Mesye Kim li menm li pat patisipe, e depi misye gen 9 an lap dirije peyi an, li pat janm kite pou l pa patisipe nan selebrasyon sa. Pa bliye, ti enfòmasyon trè enpòtan pou ou, Mesye Kim se twazyèm prezidan ki pi jèn ki pase nan peyi sa. Aktyèlman, misye genyen 37 an. Depi 2010, 2011, misye ap dirije peyi Kore di Nò ke fanmi l te kite pou li. Donk, nou tout konnen l se pa eleksyon ki genyen la, se diktati total kapital. Aktyèlman, moun ki genyen pou l ta ranplase Mesye Kim si l ta mouri, sipozisyon, se yon sè l ki genyen 31 an, donk pitit Kim li menm poko gen 18 an pou l ta siksede papa a, pou l ta jwenn e chans pou l ta vin prezidan peyi sa a paske l poko gen 18 an. Se sa k fè se yon sèl Kim ki genyen pou l pran peyi sa an chaj. La ankò, anpil analis politik ap poze kesyon, jan peyi sa trè rijid, jan peyi sa trè strik, èske yo pral dakò yon fi nan tèt majistrati lan, èske y ap dakò yon fi dirije yo? Anpil moun ap fè diskisyon sa nan tout mond lan. Ki sa k fè ankò dout sa li menm l ap pran pye jiskaprezan, ki mesye Kim li menm mouri? Te gen youn nan doktè chinwa yo, sa se bon sous denfòmasyon, se CNN ki bay li, ke youn nan doktè chinwa ki t al bay mesye Kim sipò, donk misye fè yon gwo deklarasyon, apa de deklarasyon sa anpil moun panse li menm mesye Kim li bay vag pou peyi san chapo, se sa k fè anpil moun ap di mesye Kim mouri, men poko gen yon okenn e nouvèl ofisyèl nan peyi li menm Kore di Nò ki di mesye Kim ta mouri. Malgre anpil moun panse li menm lè Donald Trump moute li ta pral anonse yon twazyèm gè mondyal, donk pou l te kapab atake Kore di Nò, men se pa sa l te fè, pa bliye Donald Trump se premye prezidan ameriken ki mete pye l oubyen ki rankontre avèk yon prezidan Kore di Nò. Sa trè difisil pou wè ameriken zanmi avèk Kore di Nò. Donk, si Donald Trump li menm te deklare yon gè, li t ap pwobableman rele twazyèm gè mondyal. E jiskaprezan nou wè sa poko fèt, donk Donald Trump li menm li poze, li poko sou afè gè avèk Kore di Nò. Pou m fini, kisa m ap di? Kore di Nò se yon peyi ki gen anpil materyèl militè, anpil zam, anpil bonm. Si misye ta mouri, donk se pa sa nou di, si misye ta mouri tout bon, donk peyi sa li menm li gen pou l pran tout fwontyè yo, pou l kontwole yo, pou lòt peyi pa antre sou li. Pa bliye gen anpil peyi, Etazini, anpil lòt gwo peyi ta anvi jwenn posiblite pou yo antre nan peyi misye an, ki se Kore di Nò. Dayè, nou konnen, misye li menm, mesye Kim, te toujou ap fè gwo deklarasyon ke l te di l gen yon bonm, li kapab lage l kote li a Kore di Nò pou l kapab efase Etazini, spesyalman Washington. Misye toujou ap di sa depi lè l fèt antre sou depi lè l fèt antre pou prezidan Kore di Nò. Donk, li anvi efase, elimine Washington ki se kapital politik Etazini. Bon, ta sanble eta sante misye pa kòrèk aprè yon operasyon misye te fin fè nan kè li. Pou nou pa di mwen di, misye pa anfòm, li pa alèz, Mesye Kim ki se prezidan Kore di Nò lan, misye pa alèz nan moman m ap pale avèk ou la, misye poko pale, sa gen 2 semèn avèk yon jou ke misye li menm li pa fè aparisyon l. E pou n fini, pa bliye ti enfòmasyon sa m ap ba ou l, lè Donald, lè misye te envite Donald Trump pou l te antre nan peyi l lan, Misye li menm se sou tren li te ale rankontre avèk Donald Trump. Donk, misye tèlman gen enmi, misye pa renmen moute avyon, ni bato, donk pou yo pa tiye l si tèlman li gen enmi. Donk, se sou tren li te al rankontre avèk Donald Trump. E nan menm moman sa yo t ap pale an, Donald Trump li menm li te envite misye pou l ale Etazini. Misye jiskaprezan, li poko janm reponn Donald Trump. Se pa yon moun ki renmen vwayaje. Menm ou menm ki Chili, Brezil, Etazini, Lafrans, li difisil pou wè moun ki soti Kore di Nò nan peyi kote w ye an. Paske se nasyon ki pa renmen vwayaje. Pa bliye, n ap toujou kenbe w avèk enfòmasyon sa yo, kèlkeswa sa k ta tonbe, èske li menm mesye Kim li ta rive mouri, w ap konnen, rete sou chanèl la, sitou klike sou ti klòch la pou kapab avize lè videyo sòti pou kapab enfòme, sitou pou n kapab fòme w sou sa k ap pase e sou tout sa w dwe konnen. Mèsi bokou. Fala galera!